Ou gen yon chèn YouTube, ou ta renmen monetize l, men ou poko gen 1000 abone a, ni 4000 heures de vue a, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Nan videyo sa, m ap moutre w kijan pou monetize chèn ou an, menm avan ke w gen 1000 abone a avèk 4000 heures de vue a. Rete konekte. Mwen resevwa yon kòmantè sou chèn YouTube mwen ki di, yon konsèy freo, si w gen yon paj YouTube, kijan pou fè kòb sou YouTube, paske m gen yon bagay, m fè aktivite komik, m gen anpil view, men m pa konn kijan pou m fè kòb la. Freo, ban m yon ti esplikasyon freo. Menm jan ak Team Z, gen anpil moun ki gen menm kesyon sa. Gen anpil moun ki kapab ap chache kijan pou yo fè kòb sou YouTube yo, men goumen, goumen, goumen fè videyo, yo pa ka fè 1000 abone a, ni non plis yo pa ka rive a 4000 heures de vue a. Se poutèt sa nan videyo sa m pote de fason ke w kapab monetize channel ou. Channel Jeff Beats se yon channel ki dedye l a fè enstrimantal. Lè ou fè yon enstrimantal, ou genyen 100% dwa dotè la. Amwens ke w ta vann 100% dwa dotè sa bay yon lòt moun. YouTube se yon platfòm kote tout atis, ke ou te gwo atis, ke ou te ti atis, ke ou kapab monetize mizik ou. Ke channel ou a te gen yon abone, 2 abone, 5 abone, 1000 abone, si chèn ou an se pou ou li ye, ou gen mizik pa w ladann ki 100% dwa dotè w sou li, ou kapab monetize mizik sa. Ki kote m vle vini avè w avèk ide sa? Dizon ke mwen fè yon mizik, ou mwen fè yon enstrimantal, mwen gen 100% dwa dotè la. Mwen mete l sou yon platfòm, kote platfòm nan ban m opòtinite pou m kapab monetize l nan nenpòt paj li ye a, ke l sou Facebook, ke l sou YouTube, ke l sou nenpòt kote a. Èske w kòmanse konprann ki kote m vle mennen w la? Si w pa konprann, ban m mete l klè pou ou. Ou kapab monetize chèn ou an avèk yon mizik. Si ou menm ou mèt mizik la, ou kapab monetize l avè l. W ap jis pran mizik ou a, w ap mete l sou yon platfòm. Gen plizyè platfòm tankou CD Baby, gen DistroKid, gen lòt plizyè platfòm ke ou kapab monetize mizik ou a. Ou kapab monte mizik ou a, ou distribiye mizik ou a epi ou monetize l sou YouTube. Nenpòt moun ki pran mizik ou, yo mete l sou chèn YouTube yo, ou kapab monetize, ou kapab fè revni avèk mizik sa. Alò, dizon ke ou menm ou gen yon chèn kounye a la, ou bezwen fè lòt bagay avèk chèn nan. Vi sa ou kapab monetize yo si w pran mizik sa, ou mete l anba nan videyo. Pa egzanp, ou fè yon videyo sketch, YouTube ou poko monetize, men ou kapab monetize videyo, ou kapab monetize tout vi ke videyo ap fè a. Si w pran mizik sa ki gentan deja monetize sou platfòm ou te mete l deja, ou kapab monetize tout vi ke ou resevwa apati de mizik sa. Tout vi ke mizik sa resevwa, paj kote ou te moute l la, paj platfòm kote ou te mete mizik la pou l te distribiye l pou ou, platfòm sa ap peye w kòb tout vi ke mizik sa fè sou YouTube. Ann rekapitile. Pou monetize tout videyo yo, menm lè w pa gen 1000 abone a, men sa pou w fè. W ap fè yon mizik. Oubyen si w pa gen mizik la, w ap achte yon mizik 100% eskliziv pou ou sèlman, oubyen yon beat, w achte yon beat, fè yon beatmaker fè yon beat pou ou, ke ou dwe konnen ke 100% dwa dotè la pou ou. Aprè sa, kisa w pral fè? Ou pral mete l sou yon platfòm k ap distribiye l pou ou. L ap distribiye l sou iTunes, l ap distribiye l sou lòt tout tip de store online. Epi tou seleksyone distribiye l sou YouTube. Lè w fin distribiye l la, gon lòt kote pou al tcheke ki ap mande w pou monetize avèk Content ID. Avèk sa, mizik ou a ap monetize sou YouTube. Kounye a la, kisa w pral fè? Tout videyo ke ou menm w ap fè, mete enstrimantal sa anba videyo la. Tout videyo ke ou pral fè, w ap mete enstrimantal la anba videyo a. Sa vle di, tout vi ke videyo a pral fè, tout vi sa ap monetize apati de mizik ki anndan videyo a. Dizon ke chèn ou an vin gen 1000 abone e l vin gen 4000 heures de vue a. E ou menm ou anvi monetize l dirèkteman apati de YouTube. Pa bezwen gen pwoblèm. Kounye a la, konn kisa w pral fè? Ou pral monte sou menm platfòm sa a, gon kote k ap di w, gon kote k ap di w pou mete yon lyen, yon chèn YouTube ke w pa vle monetize, ke w pa vle dwa dotè parèt sou li. Enben, w ap pran link chèn ou an, w ap mete l sou platfòm nan, epi w ap di l chèn sa a ou pa vle yo mete dwa dotè sou li. Enben, lè w fin mete l sou platfòm nan, platfòm nan ap pran chaj li, l ap retire tout dwa dotè mizik ki sou videyo yo. Lè konsa, w ap gen videyo yo clean, paske si videyo yo pa clean, ou p ap ka monetize l dirèkteman pa YouTube, paske y ap di w videyo yo gen anpil kontni reyitilize. Ti konsèy sa m pote pou ou, se konsèy edikatif sèlman. Yon konsèy edikatif pou tout moun, pou si toutfwa ou ta renmen monetize chèn ou an jis avan ke w gen 1000 abone a, avèk 4000 èdtan sa, ou kapab fè sa, monetize yon mizik sou tout videyo yo, ou kapab monetize mizik la, epi tout vi ke w jenere, ou p ap pèdi yon grenn goud ladan, paske tout vi sa yo pral ba w kòb. au futur. Sa se te premye konsèy la. Gen yon dezyèm konsèy, men videyo sa twò long. Dezyèm konsèy la, m ap kite l pou yon lòt videyo. Sa vle di, abone w, ban m yon like, kite kòmantè, epi a la pwochèn.